Zanmi, mwen salye w nan lè sa dans le nom puissant de Jésus-Christ. M ap mande w pran pozisyon pandan ke nou pral fè priyè midi ansanm. Pandan ke nou pral atame wayòm fènwa nan lè sa, nan okazyon sa. Li deja pral fè midi zanmi m. M salye w dans le puissant nom de Jésus-Christ. M pa konn kote w ap tande l'heure de la prière. Zanmi Etazini nou yo, zanmi Guadeloupe, Bahamas, Porto Rico, n salye dans le puissant nom de Jésus. Wi, nou gon zye k ap veye sou nou. Se konsa n ap kòmanse priyè a midi a. Avèk Maestro Kenol, nou gon zye k ap veye sou nou. Bondye beni w, Sè Naomi, Filistin, Bondye beni w. Avan nou pran pozisyon, zanmi m lan lè sa, nou pral priye ansanm. Li deja pral fè midi. Ou konn sa k gen a midi lan koutim nou, kòman sa ye? A midi se lè y ap site non lan asyèt blan. Se lè y ap site non lan kannari, lan krich. Se lè y ap fè espedisyon deyò a midi a. Vin di w gon zye k ap veye sou ou frè m. Zanmi m gon zye k ap veye sou ou a midi an. Se pa zye sa k t ap veye sou ou lè konsa se anba tò ta ye frè m. M salye prezans Bondye nan lavi w a midi a. Amèn. Frè Richard Bondye beni w. Sè Sony Bondye kouvri w a midi an kote w ye a. Amèn. Nou gon zye k ap veye sou nou. Nou pral kòmanse priye. N ap kòmanse moman priyè sa a midi an. Se le livre de Luc, chapitre 10. N ap li vèsè 19 la pou ou. Amèn. N ap li vèsè 19 la pou ou. M ap li pou ou konsa. Koute, mwen ba nou pouvwa pou n mache sou sèpan ak sou skòpyon, pou n kraze yo anba pye nou. Amèn. Anyen mal p ap rive nou. Amèn. Zanmi, m pa konn kote w ye. Amèn. M pa konn nan ki sitiyasyon w twouve w a midi sa a. Men m vin di w men sa la parole de Dieu dit dans le livre Luc chapitre 10, vèsè 19 la. Li di m ba w pouvwa pou mache sou sèpan e sou skòpyon, pou kraze yo anba pye w. E okenn bagay mal p ap ka rive w. Jodi a m pa konn ki sou baka w deside mache a midi an. M pa konnen si se sou paka priyè w chwazi mache frè m. Zanmi Brezil yo, m pa konn sou kisa w dakò mache. Zanmi YouTube nou yo, zanmi Facebook nou yo. Amèn. M santi w ta sipoze patisipe nan priyè sa. M santi w ta sipoze, amèn, konekte ansanm avè nou nan lè sa. Si Jezi w la pa te la, lè konsa se defon yo ta di. Pou jan yo fè maji deyò frè m. Pou jan yo fè espedisyon dèyè w. Men sovè w la la frè m. Yes. Gen de sitiyasyon twouve w nan lavi. Pete kouri twò piti pou ou frè m. Ou konn menm di èske Dye nan sa w ye a. Vin di w a midi an, Dye dakò l konsa. Vin di w a midi a zanmi m, Dye dakò sa w ap pase a. E Dye nan pwoblèm nan avè w a midi an. Amèn. Kote foto w la ye a, m vin di w Dye kanpe bò kote l, anyen p ap rive l. M vin di a baka k ap ba w pwoblèm nan. Silence de Dieu n'est pas abandon de Dieu. Amen. Se silans li fè nan pwoblèm ou an frè m. M pa vle w panse se abandone l abandone. Dieu pa konn abone abandone moun li yo. M pa konn kote w ye zanmi mestik yo. Pran pozisyon nan priyè midi a. Amen. Nan priyè flèch la. Nan priyè gate maji a. Zanmi Ayiti yo Bondye beni w. Pran pozisyon frè m. Eske epe w deja nan men w? Eske bòt ou deja nan pye w sèvitè? Se mete bòt ou nan pye w. Amen. Nous avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre l'esprit qui domine dans les lieux célestes, les esprits démoniaques. Se kont sa yo n ap batay. Vin di w zanmi m, lè de lapriyè pa nan kont a pèsòn moun, men nan kont avèk des esprits démoniaques. Se a sa n nan kont a midi an. M pa konn si w gentan gen sentiwon nan senti w. M pa konn si bòt ou deja nan pye w frè m. Car la parole déclare, les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais ils sont puissantes par la pouvoir de Dieu. Amen. Les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. M pa konn konbyen moun aprè midi an, a midi sa menm, ki dakò ranvèse fòtèrès yo. Ki dakò ranvèse baka k ap ba w pwoblèm nan. Gon kote foto w ye zanmi m. Se ou menm menm pou k kanpe, pou k di w pa dakò sa. Gon kote y ap site non frè m. Se ou menm ki pou sezi viktwa w. M poko janm wè nan labib kote Jezi di l ap bay zam. Li toujou deklare prenez vos armes. Se ou k pou t sezi zam ou pou mache fè sa w ap fè a. M vin di w a midi a, sòlda nan batay pa gen zanmi. Sòlda nan batay pa gen zanmi non frè m. Se balanse epe w, se pwanyade peche. Mwen deklare nan non pwisan de Jezi, a midi sa, kèlkeswa kote y ap lonmen non chè oditè, chè oditris, ke tsunami le Sentespri a pete. Kèlkeswa nan kafou y ap lonmen non frè m. Mwen deklare ke tranbledman selès la pete. Sè Nawomi, zanmi lè de lapriyè, kèlkeswa kote y ap lonmen non nan moman sa a, m deklare m aktive le non pwisan de Jezi. Ke wayòm, amèn, ke wayòm Bondye goumen an favè w kounye a sè m. Sè Rodette Bondye beni w. Sè Rodette Edmond. M deklare o non de Jezi Kris, kèlkeswa plan k ap fèt sou lavi w, a midi sa a, m deklare dife tonbe sou yo. A midi sa frè m, m deklare dan le non pwisan de Jezi, kèlkeswa konplo, nan kèlkeswa foto y ap lonmen non w, m deklare ke van Sentespri a rache yo. Amèn. Zanmi Gwadloup yo Bondye kanpe pou ou wi. Yes. Chè ami, chè oditè, se pran zam ou wi frè m. Nous avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre l'esprit qui domine dans les lieux célestes, les esprits démoniaques, espri aksidan yo, Espri maladi yo, espri povrete yo. Se avèk yo nou lan gè. Men sa w ta fè zanmi m, si sovè w la pa t la. Ki bò w ta ye non? La fami Pierre, la fami Pascal. Pran zam ou a midi an non. Frè Véronique, Bondye beni w. Ke Sentespri vizite w a midi a frè m. Pandan y ap site non lan mond envizib. Ke bakòp syèl la reponn prezan pou ou frè m. M deklare l m aktive l lan lavi chak zanmi lè de lapriyè yo. Pandan lemond envizib ap fè konplo sou do w, mwen deklare ke syèl la ame w. Amèn. Mwen deklare dan le puissant de Jezi Kris. Menm jan lapawòl di, la parole de Dieu déclare, la parole de Dieu est comme une arme dans ta bouche contre toute arme satanique. Alléluia, gloire. Frè Isaïe, Pastè Isaïel Pétion, Bondye beni w a tout fanmi w. A midi an m deklare l dan le non pwisan de Jezi, kèlkeswa kote y ap lonmen non w ak tout fanmi w pitit ou, ke dife syèl la tonbe l boule yo. Amèn. Nan kèlkeswa lye, nan kèlkeswa andwa. Amèn. Ou kwa konn sa m ap pale a? Mwen ki sòti Latibonit. Moun ki sòti Gran Gwav, Leyogàn, ou konn sa m ap pale a wi, ou konn sa k gamidi. Se lè tout malfektè devan bawon, y ap entèpele dèzespri. Kounye a midi an m deklare l o non de Jezi Kris, ak men m anlè, m bloke tout sinyal satanik. Alelouya. Ou pa bezwen pè zanmi m a midi a. Ou gon zye k ap veye sou ou. Li pa lòt ke Jezi Kris. A midi a m bloke tout amèn, tout apèl satanik. Lan non Jezi Kris. Frè Mackenson Philbert, Bondye beni w. Mwen deklare dan non pwisan de Jezi Kris, zanmi m. Kèlkeswa kote y ap lonmen non a midi an, m deklare alelouya pete la. Sè Rosana Philbert, Bondye beni w. Pa konn kote w ap tande emisyon sa l'heure de la prière. Zanmi Bahamas yo, Bondye beni nou wi. Ou gon zye k ap veye sou ou frè m. Ou pa pou kò w. Yes. Vive la puissance de l'évangile. Si se pa levanjil frè m gen de zòn ou pa tap ka viv non. Si se pat pwisans levanjil gen de katye ou pa tap ka rete zanmi m. Men sa m renmen nan la pawòl li di m konsa, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, les arrache au danger. Se gras sa m renmen an wi. Amen. Kote m pase m barikade. Woy. Baka pa bezwen vini. Yes. M an sekirize. La famille Dieu bon. Ke Bondye pase avè nou nan moman sa. Amen. Ou konn sa m ap di w la wi. Kounye a mond envizib se gran reyinyon y ap fè kont ministè yo. Amen. M deklare dife. M deklare flèch. Amen. M deklare gwo misil dan le mond envizib kounye a. Dan le non pwisan de Jezi Kris. Yes. M deklare bakòp pou Letènèl, bakòp pou ou. Dan le non pwisan de Jezi Kris. O non de Jezi. Yes, m deklare backup. M deklare flèch. Au nom de Jésus. Vive la puissance de l'évangile. Zanmi m, kèlkeswa kote w ye, m vin di w a midi a, le sang de Jésus kanpe pou ou. Kèlkeswa kote w ye, homme de Dieu. M deklare ke la Trinite kanpe pou ou, frè m. Yes. Èske w kwè sa non? A Gòlgota san l te koule, wi. Pou te ka kanpe a midi a devan baka le dyab. Yes. Ann beni avè m non. A midi a l te kanpe pou ou. Yes. Vin di w pa pou kò w frè m. Ou pa pou kò w zanmi m. Si w te fè 9 mwa lan vant manman w, Dye pa t lèse baka manje w. Se pa kounye a pou baka ap ba w presyon. M deklare flèch pou lavi w. Èske w konn kote y ap site non w la zanmi m? M kriye alelouya dife pou ou. Yes. Èske w konn kote y ap prepare yon lanmò nan fanmi w? E kounye a m deklare yo anile dans le nom puissant de Jésus Christ. Èske w konn ki, amèn. Èske w konn ki planifikasyon lemonn envizib ap fè midi a sou ou, frè m? Kriye beni swa Letènèl, divòs. Yes. Ke Dye divòse tout relasyon satanik ki sou lavi w. M deklare a midi a, kèlkeswa kote w gon maladi k ap ba w pwoblèm. Amèn. Ke doktè par ekselans lan konsilte w kounya. Epe pou Letènèl, epe pou ou frè m. Madam Richard Bondye beni w. Frè ou di Bondye fò gras wi la a midi an. Yes. Kounya m deklare dan non pwisan de Jezi Kris, kèlkeswa kafou y ap fè espedisyon, y ap entèpele espri, kounya menm m deklare ke sounami syèl la pete nan chak kafou sa yo. O non de Jezi Kris, kèlkeswa forè lemonn envizib ta sipoze moute la, m deklare m bouche tout pasaj li yo o non de Jezi. Sa poko janm fè frè m. Poko janm gon òm de Dye k ap mache a Jezi pou lavi l fini mal. Non, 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 non. Ditou. Ou pa pou kò frè m. La famille Espérance, Bondye beni w. Sè Diane, Bondye kouvri w wi. Frè Ernest, Bondye avè w homme de Dieu. Frè Charles, Bondye beni w. Ou gon zye avè w homme de Dieu. Vive la puissance de l'évangile. Frè Claudeson, Bondye beni w. M vin di w aprè midi a, a midi sa, l'homme compose et Dieu dispose. Nan plan lòm te gen sou lavi w la, ou pa ta sipoze reveye maten an. Men Dye fè gras. Se Bondye m nan k Bondye wi. Lè m reyalize se li k Bondye, m deklare flèch sou lavi w. M deklare bakòp pou Letènèl, bakòp pou ou. Sè Brinèl Bondye beni w. A midi an m deklare l, m aktive l dan le non pwisan de Jezi. Kèlkeswa kote y ap lonmen non w, ke dife pran la, o non de Jezi. Yes. E sa l di wi dan le Sòm 91. Je donne le pouvoir de marcher sur les pics et sur le scorpion. E anyen p ap ka nwi w. Èske w sezi pouvwa sa deja? Èske w sezi okazyon sa deja frè m? Deklare bakòp pou Letènèl, bakòp pou ou. Yes. Si gon jèn fi ki sipoze tande priyè sa, se pou li menm. Gen de sitiyasyon w twouve w, ou mache tcheke agoch, ou tcheke adwat, anyen pa mache. Vin di w tcheke Jezi. Fon esperyans ak Kris zanmi m. Ou p ap egrèt. M p ap ba w manti frè m. A midi an m ka deklare l. Lè nonb de tan m gen a Jezi a, m pa egrèt yon jou. Okontrè m egrèt, m potko janm aksepte l. Yes. Sè Brinel ou gon zye sou ou wi sèm. M pa vle w panse w sèl paske w wè maladi ap baw pwoblèm. La Trinite kanpe avèw. La dwat de Letènèl ap goumen an favè w. E m deklare a midi sa a, kèlkeswa kote y ap site non kretyen yo, woy, m deklare ke dife tonbe lan pye bwa a, mèt gran bwa kounye a, m deklare dan le non pwisan de Jezi Kris, ke dife syèl la tonbe sou ou, ke l brile w, amèn, ke l brile w, m deklare kounye a. Ke le mond envizib pa ka gen kontwòl mond espirityèl la. M salye zanmi m yo. M deklare l m aktive dan le non de pwisan de Jezi Kris. Chak zanmi YouTube nou yo, zanmi Facebook nou yo. Kèlkeswa kote y ap lonmen non la. Ke la dwat de Letènèl reponn pou ou frè m. Deklare le sang de Jésus nan mond envizib. Yo fè m konnen, dans le monde invisible, nou pa ka site Jezi. E kounya menm, mwen inifòm a vwa chak sòlda yo, chak òm de Dye k ajenou menm jan avè m yo. Mwen ini vwa m ansanm avè yo, m kriye le sang de Jésus dife nan mond envizib. Alelouya. M kriye epe dega nan mond envizib kounya. M kriye le sang de Jésus dife nan mond envizib. Yes. M kriye le sang de Jésus flèch nan gran simityè Pòtoprens. Paske a midi a gen de moun yap yo te tou di yo pral leve nan simityè pou yal fè travay. M deklare amen blokis totalman nan mond envizib. M deklare le sang de Jésus nan mond envizib. M deklare le sang de Jésus nan gran simityè yo. M deklare le sang de Jésus nan amen. M deklare bakòp le sang de Jésus nan simityè Gran Gwav. Yon jèn gason sipoze leve la. Yes. M deklare amen ke la Trinite goumen kont ou frè m. Kèlkeswa moun yo te tou di pou y al leve a midi an. M deklare ke lapli Sentespri a anile yo. Kounye a menm ak menm anlè, m bloke depi se moun yo ta sipoze rele lan masonlòj. Amèn. M aprann gen yon lòj Akayè ki pa jwe. Kounye a menm anlè, m bloke tout ond, m bloke tout pisans masonlòj genyen. Kounye a m deklare ke wayòm de Dye renye lan vil Akayè. Ke wayòm de Dye renye lan vil Kabarè. O non de Jezi Kris. Yes. Alelouya. Kounye a m deklare l, m aktive l dan le non pwisan de Jezi. Kèlkeswa espri k domine rezo sosyo yo, k ap fè jèn fi, jèn gason vann kò yo sou rezo yo, m deklare ke le sang de Jezi chanje w frè m. Yes. O non de Jezi. kriye bakòp pou Letènèl, bakòp pou ou. Yes. Fè gras Jezi. Si w pa fè yon bagay pou nou l pap bon Jezi. A midi a. Yes. Si w pa di yon bagay pou nou Jezi a midi sa a, n ap wont. N ap mande w soufle sou nou avèk Sè Rose. Kounye a Sè Rose kote w ye a, m deklare l, m aktive l sou lavi w. Ke Dye pase avè w. Ke Dye ba w yon anbwasman kont tout fo akolad. Yes. O non de Jezi. Yes. Ou pa jwenn solasyon frè m. M vle di w a midi a gen de pwoblèm ou twouve w. Ou rele lòt bò, ou rele zanmi. Yo pa ka fè anyen pou ou non. Se pran zam ou wi. Se batay kont peche. Batay kont espri de mò. Yes. M pa konn si w kapab nan sa w ye a. Mwen m santi se Jezi k pou t ede m. Frè m, lè sa w ye a si latrinite pa kanpe avè w, w ap wont tande. Yes. Li di m rele m. Yes. W ap delivre m wi. E m ap ba w glwa. Amèn. M deklare kounye a menm, a midi an, paske w di l nan lapawòl ou. Ou di m rele w. Nan jou detrès mwen yo, w ap delivre m, m ap ba w glwa. E kounye a m deklare l, m aktive l. Amèn. Kounye a midi sa a, le sang de Jésus fè dega. Sè Mario, le sang de Jésus fè dega nan lavi w. Sè Naomi, m konnen w renmen paj la. Woy, m konnen w abòne avè l wi. Men kounye a m aktive l dan le non. Kounye a m aktive l dan le non puissant de Jésus Christ. Kèlkeswa kote y ap site non w, ke flèch tonbe, dife tonbe. Yo wè se ou wi Sè Rose. Frè m priyè sa se pou ou wi zanmi m. Ou menm ki pa gen pèsòn. Yo wè se mwen. Yo pa okipe m non. Gon zanmi Ayiti ki ta sipoze tande priyè sa wi. M santi m pa kapab Yahweh. M santi baka banm twòp pwoblèm. M santi yo fè twòp maji dèyè m se kanpe menase yo pou mwen. Yes. Béni soit l'Éternel, car il a signalé sa grâce envers moi. Yes. Béni soit le roi de gloire, car il a signalé sa grâce envers moi. Béni soit le Dieu Tout-Puissant, car il a signalé une signal envers moi. M beni non w Yahweh. A midi a, paske w sinyale pouvwa w anvè m. M santi m pa kapab. Bagay yo di pou mwen. Yes. M santi m pa ka pran lamò nan fanmi an ankò. M santi fòs mwen kòmanse febli. Bezwen bakòp. M pa gen pèsòn Yahweh. Men w ap degaje w avè m wi papa. Yes. Ou te degaje w pou Matye. Ou te degaje w pou Jabèz. M santi m pa kapab. Chè entènot m pa kapab non. M pa konn si w kapab sè Mario. Mwen m santi m pa kapab a midi a. Ou mèt jis delivre m. Pou non ka beni. Yes. Èske w santi w ap beni frè m? Glwa a Jezi. Yes. M ap beni pandan m nan sa m ye a m santi m pa kapab la. Lavi m pa bò legen. Se mwen k pou t pase wi. Yes. Car l'Éternel a fait de nous un royaume de sacrificateurs. Pastè Israël, Bondye beni w. Shalom, shalom. Yes. Nan mitan pwoblèm yo n ap ri wi. Bagay yo di pou nou. Pastè Vinel Romain, Bondye beni w. Gloire à Jésus. La famille Seradson, Bondye beni w wi frè m, maestro pa m, ke Bondye reponn pou ou kounya nan mond envizib. Kèlkeswa kote y ap site non frè m, Bondye reponn pou ou. Le sang de Jésus reponn pou fanmi w. O non de Jezi Kris. La famille Espérance. Ke Bondye reponn pou ou nan maryaj ou frè m. Kèlkeswa konplo y ap fè nan maryaj la, a midi an m reponn o non de Jezi Kris ke la Trinite batay pou ou. La famille Jean Baptiste, woy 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 woy, Bondye fè dega kounya. La famille Florian, k ap koute m di kote Brezil, Bondye beni w. Ou menm k Ayiti la famille Florian, Bondye kouvri w. Sè Jezila, Bondye beni w wi. Béni soit l'Éternel, car il a signalé sa grâce envers moi. Béni soit l'Éternel, car il a signalé yon sinyal anvè m. Au nom de Jésus-Christ. L'homme de Dieu, Bondye beni w. Frè Zacharie, frè Zachée, Bondye beni w. La famille Jean-Louis. La famille Sénatiste. Vive la puissance de l'évangile. Fè nou imòtèl non papa. Lè n pase a goch, pase a dwat pou nou. O non de Jezi. Men n ap chache yon soufle wi papa. A midi an se pa travay nou bezwen. Nou bezwen bakòp kont tout vye bakòp. Nou bezwen fòs pou n fè fòs ak tout vye fòs. Nou bezwen epe doub tranchan an a midi a pou n koupe tèt baka. O non de Jezi. Sè Rose ke Bondye delivre w. Ke Bondye fè w gras sèvant de Dye. E doub pòsyon n bezwen wi papa. Jan mond la ap depafini la. Sa louwanj sera toujou dans ma bouche wi. Au nom de Jésus. Sè Jorel Bondye beni w. Mesye Jorel Bondye fè w gras. Frè Daniel Edmond depi Chili Bondye beni w wi frè m. Kounye a m deklare l, m aktive l sou lavi w, Frè Daniel Edmond. Kounye a m deklare e m poze men m sou vant ou. Kèlkeswa espri maladi k ap wonje anndan w, m aktive l ak le sang de Jésus. M rale l, m lage l atè. Pou non Bondye beni. Se priyè midi li ye frè m. M deklare kounya menm. Kote y ap site non w lan, nan asyèt blan an. Ke zèklè Sentespri a eklate. O non de Jezi, glwa. Frè m, frè m. Kote yo mare rad ou a anba wòch la. M deklare ke tranbledman de tè fèt. Jèn fi, ou gon kilòt ou pa wè pa vre? Ebyen a midi a m ap di w konsa, ke gazolin Sentespri a pete l mete l deyò. Kèlkeswa kote y ap lonmen non zanmi patou ayè. M deklare ke sounami syèl la eklate la. Yes. Nou pa gon pye bwa pou n al rele a midi a non. Nou pa vle al adore estati to bèf la ankò. Men se yo menm nou vle adore wi. Frè Mayko Bondye beni w. Frè Ebel Bondye beni w. Frè Abel Kris beni w wi. Amen. Frè Jeff Edmond, Bondye beni w. Frè Romel Edmond, santinèl sak la wi, Bondye beni w. M deklare a midi a, ke la dwat de Letènèl manifeste anvè w. Frè Abia cheri, Bondye beni w. Frè Daniel, ke Bondye konekte w kounya menm. Dans le puissant nom Jésus Christ. Yes. San fòs ou n pap ka goumen non, paske n pap goumen kont lachè. Nous avons pas à lutter contre la chair et le sang. Kris beni w. Frè Gab, Bondye beni w wi. Ou gen temwanyaj vivan nan lavi w sèvitè m. Ke Bondye avè w kote w pase a. Ke Bondye pwoteje maryaj ou frè m. Ke Dye rann maryaj ou envizib. Ke Dye pase avè w odesi de baka. O non de Jezi Kris. La famille Masson, Bondye beni w. Zanmi Brezil yo, a midi a, m deklare flèch dife, otorite, fòs. M deklare dife, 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 fòs, otorite, pwisans, pwisans, o non de Jezi. A midi an m deklare son beni. Foto la boule deja. Amen. Foto la pa ka fè anyen ankò. Chak kote yo lonmen non w, bòkò a di w gata fè m. Ay. Chak kote yo rele w frè Mackenson, bòkò a di pa lapèn nou repete non sa la ankò. Non sa gen dife ladan l. Alelouya. Frè Daniel chak kote yo lonmen non w, yo di non sa gen Jezi anndan l. Li bay pwoblèm. Yes. Frè Claudson, chak kote yo lonmen non sèvitè, Ey! Yo di wè wè gon prezans nan non sa a. Alelouya! Yes! Alelouya! La famille Edmond, chak kote yo site fanmi sa, yo di yo wè gon santinèl k ajenou pou li. Alelouya! Ay! Chak kote yo lonmen non m, yes. Yo di yo wè la Trinite parèt avè m. Èske w kwè sa midi a? Chak kote yo lonmen non Sè Mario, yo di yo wè yon epe k parèt. Alelouya! Ay! O non de Jezi, frè Frantz Jean Baptiste, chak kote yo lonmen non w, yo di yo wè se lapawòl pwisan k ap soti lan non w. Alelouya! Oh! Frè Jase wi. Chak lè yo site non w, yo di kote a gen dife. Yo pa vle site non lan peristil la ankò. Se sa m deklare sou chak lavi sèvitè sèvant mwen yo. Chak kote yo lonmen non nou, se pou yo wè dife tonbe. Frè Ansito Jean Baptiste, bòkò a di depi l lonmen non w, li wè le sang de Jésus parèt lan asyèt blan an. Alelouya! Yes! Yes! Frè Benel! Yes! Men sa bòkò a temwanye wi. Chak wonn li bay balèn nan, li wè la Trinite kanpe a epe yo nan men yo pou ou frè m. O non de Jezi Kris. Chak aksidan yo pare pou ou frè m. Yo wè se Jezi k ap kondwi machin nan. Èske w dakò l avè m frè m? Yes. Chak kote yo lonmen non w, gen yon van k pase, li etenn bouji a wi. Oh oh. La famille Pierre, Bondye etenn bouji a. La famille Jean Baptiste, la famille Salam, Bondye kanpe pou nou nan lè sa. La famille Fortuné, Bondye goumen pou nou. La famille Edmond nan Chili, Bondye beni nou. M deklare l sou lavi nou. Chak kote yon bòkò a rele nou, se pou dife pete nan peristil sa. Woy, gade yon onksyon. Chak kote yo site non lafanmi Senatiste, yo di se dife k parèt. Se Lion de la tribu de Juda k parèt. Frè Maxime kote w ye non? Chak kote yo lonmen non homme de Dieu sa a, gen dife k pete o non de Jezi. Yes. Evangeliste Dickens, chak kote yo lonmen non lan mond envizib, jounen an yo pa ka travay. Yes. Chak kote yo lonmen non evanjelis mwen, gon tsunami k pete, paske non gen pwisans, ou pot Jezi anndan w frè m. Homme de Dieu kote w ye, ke w resevwa yon vizit. M antoure a Jezi wi la. E lwen di l ma tête de ma coupe de bord. Yes. Chak lè yo fè konplo pou yo arete w, lè w pase w pase a bakòp. Woy! Chak lè imigrasyon ta sipoze pran w zanmi m, lè w pase yo wè se yon ekip jandam ki pase. Alelouya! Frè Brinel, chak lè yo ta sipoze revoke w nan travay ou, se ogmantasyon yo pral mande pou ou. M pa konn si w dakò non homme de Dieu. Se priyè midi li ye. E m santi pou m pwofetize tou wi. Amen. M M deklare l, m aktive l dans le nom puissant de Jésus Christ. Kounye a menm, kèlkeswa òm de Dye ki nan yon moman difisil, rechaje motè yo, rechaje gras yo. Gen de òm de Dye m p ap dakò pèdi, ba yo bakòp, soulaje yo. M deklare bakòp, m deklare fòs, m deklare dimansyon, m deklare epe, m deklare frèch. Frè Maxime resevwa non. M deklare amèn gras. Au nom de Jésus Christ, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. La famille Pétion whatever kote w ye. Le sang de Jésus kanpe pou ou. Se Anit manman m pa lafwa. Le sang de Jésus reponn pou ou. Yes. Pastè Yvon Duval, Bondye beni w. Pastè Duval, Bondye beni w wi. Pastè Bijou, Bondye beni w. Jan ba ka ban pwoblèm nan santi n pa kapab. Se kanpe menase baka pou nou. Jan le mond envizib leve dèyè nou la, n santi n pa kapab. M deklare le sang de Jezi nan lavi w. M deklare sou lavi chak oditè, oditris ki pral tande odyo sa, ke le sang de Jezi fè dega nan lavi yo. Ke le sang de Jezi fè dega. Le sang de Jezi fòs. Le sang de Jezi dimansyon. Le sang de Jezi gras. Le sang de Jezi dimansyon. Au nom de Jésus. E zanmi ki pat ko abòne a chanèl la, ki pot ko share, pataje l, silvouplè pou yon lòt moun ka beni avè nou. Au nom de Jésus Christ. Dye pap manke pa beni w frè m. A chak fwa w abòne, a chak fwa w pataje l, a chak fwa w fè moun konnen sa gen lan levanjil, sa gen lan lapriyè, ou rezève yon kouwòn anplis. A chak fwa w dakò kontribye nan travay sa, dans le ministère de la prière, Dye pap manke pa beni w. Zanmi Facebook nou yo, YouTube, Twitter, Instagram, Dye beni w. M deklare sou lavi w, ou son beni. Ou son envizib devan le mond envizib. Ou son envizib devan mond satanik la. Au nom de Jésus Christ. Pa bliye share l, abòne l e pataje l dans le puissant nom Jésus Christ. E Dye pap manke pa beni w. Bondye beni w. Se te òm de Dye, santinèl sak la, moun Bondye a. Zanmi w ki renmen w anpil k ap priye pou ou ak vle w ko toujou sanktifye a, frè Jean Baptiste Edmond. N ap rekwaze ankò pou yon pwochen okazyon. Mwen salye prezans Bondye nan lavi w. Dans le nom puissant de Jésus Christ. Bondye beni w. Tchaw, tchaw, tchaw.